Mèsi. E jodi a nou pral atake sa k rele pozisyon. N ap fon ti repase 5 kout manchèt la, epi n ap pran sa k rele pozisyon. Nou sale manchèt la isit la pra. Nou sale sa pra. Mèsi. Nou sale sa pra. Nou sale sa pra. Mèsi. Epi w leve pye a. Pra. Epi w vire pra. Mèsi. Kòman sa bon wi? Mèsi. Nou sale manchèt ankò la pra. Mèsi. Nou sale sa ankò pra. Pafwa nou konn pa fè chèlbè. Nou sale sa ankò la pra. Nou tounen ankò nou fè sa. W ap tann. Nou sale sa ankò la pra. Nou tounen ankò ap tann. Nou sale sa ankò la pra. Hein? Nou sale sa ankò la pra. Mèsi. Pou kanpe. Nou tounen sale sa ankò la pra. Lè n ap fè chèlbè. Èske w wè? La nou ka sa k rele premyè pozisyon. Wè? Men se premyè pozisyon. Manchèt la bat sa k rele premyè pozisyon. Ou wè li? Premyè pozisyon ki genyen nan manchèt la. Premyè pozisyon ki genyen nan manchèt la. Epi m fè sa, m pran sa k rele dezyèm pozisyon. Men dezyèm pozisyon. Gade m byen wi, la m gen sa k rele dezyèm pozisyon. La, m soti ankò m pran premyè pozisyon. Premyè pozisyon. Wè li? Premyè pozisyon. Gade m byen wi. Byen pran pozisyon, wè. Mèsi. Wè la, m fè sa ankò. M pran sa k rele dezyèm pozisyon. Pran tout sa m fè fè. Mèsi. La m soti, m pran sa k rele twazyèm pozisyon. Mèsi. Twazyèm pozisyon. M soti, m fè sa. M fè sa. M fè sa. M fè sa. Mèsi. M tounen ankò, m pran dezyèm pozisyon. Dezyèm pozisyon. Pa gen pwoblèm si w pran premye. Men la m ka sou sa k rele dezyèm pozisyon. M soti. M refè sa ankò. M kanpe. Wè, m fè sa. M kanpe ankò, m soti, m fè sa ankò. Men ni. M fè sa ankò. Men ni. Mèsi. Èske w wè? Il y a ça ce qu'on appelle pozisyon. Kounye a la, kisa k pase? Ou pral gen bezwen aplike 5 pozisyon sa. Pou aplike 5 pozisyon sa, kisa l ye? Ou ka fè sa k rele premyè pozisyon. Ou wè li? Premyè pozisyon. Wè? Ou ka fè sa k rele premyè pozisyon. Epi kounye a la, m pote premye vè manchèt la. Gade m pote m premye vè manchèt la. Ok. Repote m li ankò. Wè m fè sa. Fò w pa bonyi sèk konsa. Èske w konprann? Sa, se epi soti depi anba. Wè? Byen nòmal. Byen nòmal. Èske w wè li? Pa antre vin pran manchèt. M toujou di w sa. Pa antre vin pran manchèt. Men, wè? Èske w wè? Men, ok. Èske w wè? Ou kanpe sou sa k rele premye pozisyon. Pote m premye manchèt la. Wè m fè sa. Ou retounen ban mwen menm jan ankò. M di w bon, swa. Se konsa w voye manchèt la. Menm k ap voye rapid, men, wè? Men, menm k ap voye rapid, ou fè sa. Ou sipoze pare. Lè ou pa pare, m ap kite frape nan bouch ou. Men ni, wè? Wè? Ou pote vè manchèt la. Men premye revè manchèt la, se sa. Premye kout manchèt la. Se jis la, se li. Kèlkeswa nèg la, li mèt pa konn tire, sa l ap bay premye poto. Men ni. L ap bay premye poto. Men ni. Èske w wè li? Kounye a la, lè w kòmanse pou, kounye a la pou aplike avèk 5 pozisyon an kounye a. Pote m premye vè manchèt la. Wè la, m pare. M tounen. Wè? Pote m premye vè manchèt la ankò. M sòti. M fè sa. Wè? Pote m premye vè manchèt la ankò. M fè sa. M fè sa. Wè? Wè? Pote m premye vè manchèt la ankò. Si m vle m fè sa. Wè? Twazyèm pozisyon. Gade m pou wè, wi. M kanpe sou twazyèm pozisyon. Pote m premye vè manchèt la ankò. M fè sa. Wè? Pote m lòt vè manchèt ankò. M lage. Èske w wè? M lage. M kanpe. Pote m lòt vè manchèt ankò. M fè sa. M kanpe. M fè sa. M tounen ankò. Wè? Si m vle m fè sa. M repran premye pozisyon. Wè? Se ke pozisyon an, jodi a, fò w ka pozisyone w byen. Wè, guys? Fò nou ka pozisyone byen. Paske ou pa ka tire manchèt la san pozisyon. Fòk ou kapab pozisyone w. Pozisyone a se fason w kanpe pou goumen an. Ou wè li? Ou sa ale manchèt sa la pra, ou sa ale pra, ou sa ale sa, ou sa ale sa, epi ou pran sa k rele premyè pozisyon. Non. Ok. Premyè pozisyon. Wè? Premyè pozisyon. M fè sa. M fè sa. Ok. Mwen fè sa ankò. Gade pou wè si w bon. Retounen, retounen. Paske sa w fè, e pa li m fè. Pye sa non. Se pye sa pou tounen pozisyon. Ah, ok. Wi. Retounen. Fè sa. Retounen, retounen, fè fon ti bak. Ou konn sa k rele premyè pozisyon. M fè sa. M fè sa, m antre. Pye k devan an, se li pou pote sou sa k dèyè a. Ah, ok, m fè sa. M te montre w sa deja. M montre w sa deja. Wè, ou konn sa, dezyèm pozisyon pou fè sa. E pou fè sa ankò. Men. Wè? Pozisyon sa, fò w kapab pran w byen. Pozisyon sa. Se li ki pou, ki tout ritm manchèt la. Mèsi. La, ou konn sa k rele premyè pozisyon. La, m pran premye manchèt la. Se pa, se ke sa w t ap aprann kounye a, li pou fè. Kounye a la, m te moutre w, lè w tire premye manchèt la sou ou, ou chwe, ou sòti. Kounye a, kòm ti wole, ou pa ka, ou gentan fè yon lòt bagay. Ebyen, sa m moutre w la, se sou li pou baze. La, m konn sa k rele premyè pozisyon. M pran premye revè manchèt la. M pa t fè sa. M pa t fè sa. Lè w konn sa k rele. Non, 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 non. Se ke la ou poukò nan fraz pou ap chanje. Aye, lè w ap chanje sou moun nan, non. Sa se fraz konba ye. La, se ke ou kanpe sou premyè pozisyon. Lè w ap kouri batay avèk nèg la, si w nan batay. Ou pa ka kouri pa fap. Pou ki tan pou ap chanje, pou ap fè sa, pou ap fè sa, pou ap fè sa, pou ap fè sa, pou ki sa? Nan pou ki sa? Se kanpe w kanpe sa k rele premyè pozisyon, ou kontwole nèg la. Wè? Ou kontwole nèg la. Ou ka pran nèg la on efè manchèt pou wè kote li kanpe. Ou kanpe. W ap swiv nèg la. Ou konprann? W ap swiv nèg la. Si nesesè pou chanje, w ap chanje. Men w pa ka kouri an lagan konsa pou ap chanje. Paske chanje a pa chanje san nesesite. Ou pa chanje san nesesite. Ou pa chanje san nesesite. Lè w konn sa k rele premyè pozisyon. Ou wè li? La m pote premye van manchèt la. Ou tchwe li. Men si pote premye van manchèt la. Ou tchwe li. Mèsi, wè. Wè, m tounen. Kanpe sou premye pozisyon. Mèsi. La m pote premye van manchèt la. Ou tchwe li. Pote premye van manchèt la tou. Ou tchwe li. M tounen. Mèsi. Pote, ok. Pote premye van manchèt la. Wè, m chanje. M chanje. Ou pa chanje tou. M pa pote van manchèt la, ou pa ka kouri chanje. Non, sa di ou pandan pou chanje a, m si m vle tou. Epi m ka chanje pandan chanje a. Ok. Se sa menm. La, ou kanpe ankò. M pote premye van manchèt la. Pou chanje. Mèsi. Nou fin gade videyo aprann tire manchèt la. Kisa ki enpeche nou abòne, kòmante, pataje epi like? N ap tann ou pou yon nouvèl videyo. Tchaw!